Nou pral pale sou yon sektè ki trè enpòtan nan ekonomi peyi a, se sektè lèt la. Pwodiksyon ak transfòmasyon lèt la, yon zouti pou bati Ayiti. Poukisa nou vle pale de lèt la? Ebyen, lèt la se yon nitriman, se yon bagay ke Ayisyen renmen anpil. Lè nou fè ankèt de teren, yo toujou reponn nou, e n ap wè sa ke 90 pousan Ayisyen pretann ke yo konsome yon pwodui ki fèt ak lèt. Se kapab krèm, se kapab fwomaj, se kapab lèt, se kapab yawout, men tout Ayisyen toujou twouve yon bon rezon pou yo konsome pwodui ki fèt avèk lèt. Lèt bon pou timoun, lèt bon pou fanm ansent, lèt bon pou spòtif, pou granmoun. Donk tout moun konsome lèt e se sa k fè ke pifò Ayisyen pretann ke yo konsome yon pwodui ki fèt ak lèt. Lè nou gade diferan bagay ke Ayisyen manje, sa vle di premye gwoup lan, manje ki soti nan lè kilti yo, ki ban nou sous de enèji amidon. N ap wè ke nan sa nou manje nan peyi a, gon bon valè ki enpòte. Sitou diri, 75 pousan diri ke nou manje li enpòte. Men gon seri de lòt pwodui ki fèt lokalman. Mayi, pitimi, viv ak tibèkil nou manje, pifò se nan peyi a yo pwodui. Si nou gade pou pwodui ki soti nan bèt yo, m ap pale de vyann, m ap pale de pwason, m ap pale de lèt ze, n ap wè ke gon pati ki fèt lokalman, tankou vyann bèf, vyann kabrit oubyen vyann kochon, pifò sa nou manje a, li soti nan pwodiksyon nasyonal la, epi genyen yon pati ki enpòte. Lèt la, tankou vyann poul, fè pati de pwodui ki enpòte an gran kantite. Dayè, nou pral wè, lè yo fè lis tout pwodui kote nou depanse plis lajan pou voye chèche nan peyi etranje, nan ane 2014-2015, e se apeprè menm chif sa yo ki rete pou jodi a, n ap wè ke lèt, pwodui letye yo, rive an sizyèm pozisyon touswit apre diri, ble avèk farin ble, sik, lwil, apre sa se lèt. Sa vle di lèt se youn nan pwodui ki vale plis dola, plis lajan peyi a pati se pou al achte pwodui letye. 90 milyon dola chak ane. Sa se yon gwo emoraji nan peyi a, men sa montre tou kijan Ayisyen bay pwodui letye yo anpil enpòtans. Si nou fè yon rezime de diferan pwodui, sa nou sot di la, n ap wè sou yon bò pwodui ki soti nan pwodiksyon nasyonal, mayi, pwa, patat, vyann bèf, vyann kabrit, epi nou gen pwodui enpòte yo, se yo pou nou goumen pou nou kapab sibstitye yo, se diri, ble, lwil, sik, lèt avèk vyann poul. Poutan, nou gen yon gwo potansyèl de pwodiksyon lèt. Paske nou konnen ke peyi a, nou fè resansman, nou fè kanpay idantifikasyon, yo estime ke gen anviwon, kounye a la, anviwon 500 mil manman bèf, m ap pale de bèf adilt, de manman bèf ki deja nan laj pou yo fè pitit, 500 mil manman bèf nan peyi a. E yo repati nan anviwon 500 mil fanmi. N ap pale de mwatye peyizan, mwatye elvè ayisyen posede omwen yon manman bèf. Se yon gwo potansyèl e se manman bèf sa yo ki pwodui tout vyann ke nou wè, piske nou di ke 97 pousan nan vyann bèf nou manje, li soti nan peyi Dayiti. Paske nou gen tout bèf sa yo k ap fè pitit e k ap ban nou vyann. Donk, pou vyann nan, nou byen valorize potansyèl la, ki fè ke pifò vyann nou manje, 95 pousan, 97 pousan, se nan peyi a l soti. E chif sa yo, nou verifye yo gras a pwogram idantifikasyon bèf yo, ki se yon pwogram ke yo te monte depi apeprè 7 lane. E objektif pwogram sa, se te resanse epi idantifye bèf yo, sitou pou regle zafè vòlè bèf. Vòlè bèf se youn nan gwo kontrent ki genyen nan filyè sa. E lè yo fè sistèm idantifikasyon, li vin pèmèt tou kòmanse yon sistèm de trasabilite, sètadi konnen istwa bèt la. Sa vle di lè w ap manje yon vyann, lè w gen yon vyann k ap vann nan makèt, ebyen, jiskaske ou kapab remonte a kote l soti, ou ka konn tout istwa bèf la. Se sa nou rele trasabilite. Epi, avèk sistèm sa tou, yo te monte yon sistèm pou kontwole abataj bèf yo. Ki fè ke jounen jodi a, yo estime ke apeprè 80 pousan nan bèf nan peyi a, yo idantifye. Yo gen yon pè zanno ki gen menm nimewo, e yo genyen on kanè, on papye ki kapab ateste de kiyès ki, pou ki moun bèf sa ye. Kanè sa, li gen enfòmasyon sou bèf la, sou mèt bèf la. Tout enfòmasyon sa yo, yo anrejistre nan yon rejis nasyonal ki sou entènèt e ki disponib 24 sur 24. E se yon sistèm tou ki otofinanse paske se menm mèt bèt la, se li ki peye pou anrejistre bèt li, pou idantifye li. Donk, avèk done ki genyen nan rejis nasyonal sistèm idantifikasyon, nou vin kapab evalye plizoumwen ki potansyèl de pwodiksyon vyann e potansyèl de pwodiksyon lèt ke nou genyen nan peyi a. Se sa k fè ke nou di ke vyann nan byen valorize, men lèt la li menm, se yon pwodui ki trè frajil. E kòm se yon pwodui ki frajil, li pa ka transpòte. Imajine yon moun ki Zabriko oubyen ki Jeremi, ebyen si l pwodui bèf, vyann sa ka rive Pòtoprens, paske bèf la ka deplase tou vivan soti depi Jeremi jis rive Pòtoprens. Nan kamyon oubyen menm apye, vyann sa p ap gate paske bèf la vivan. Men, menm moun sa, li pa ka pwodui lèt pou Pòtoprens. Ki fè ke pifò lèt ke nou pwodui nan peyi a, li rete pou otokonsomasyon. Sa vle di se menm moun ki pwodui lèt la, se li menm ankò ki bwè l oubyen li menm avèk vwazinaj. Genyen kèk ki vann bay machann, men pifò lèt la pa kapab komèsyalize paske lèt la twò frajil, se lèt kri k ap sikile. Donk, devan reyalite sa a, popilasyon li menm nan vil yo, li konsome pwodui etranje. Pwodui etranje ki disponib, paske yo menm yo vini tou anbale, yo vini nan tou transfòme ki fè ke yo kapab konsève, yo kapab vann a nenpòt ki lè. Donk, komèsyalizasyon bokou pli fasil gras a transfòmasyon e a konsèvasyon. E lè yon pwodui pase nan yon izin, donk gon kontwòl de kalite ki fè ke konsomatè a tou li konnen sa l ap konsome a li sanse de kalite. Se sa k fè ke se pwodui etranje yo ki vrèman reprezante 75 a 80 pousan de lèt ke nou konsome nan peyi a. Nan peyi a nou fè ti transfòmasyon. Pa egzanp, dous makòs se yon bagay ki tradisyonèl, se yon fason pou konsève lèt la. Men, sòf ke ki kantite dous yon moun pral manje nan yon ane, se yon bagay ki minim, ki fè ke se yon vwa de transfòmasyon lèt la, men li pa kapab pran gwo, gwo volim an konparezon a bezwen peyi a e bezwen elvè yo. Lòt bagay ki genyen nan lèt la, se ke lèt, tankou anpil pwodui agrikòl, se yon pwodui ki gen sezon pa l. Li pa pwodui tout lane, e gen de moman kote gen anpil lèt, se pa toujou moman sa a ke yo bezwen lèt la, e gen de moman y ap mande lèt, e se lè sa a pa gen lèt non plis. Nou kapab wè koub sa a, nou wè an ble, sa se koub de pwodiksyon. N ap wè ke nan debi ane an jeneral, de janvye jiska mwa davril, pa gen anpil lèt. Epòk sa a se epòk sechrès, bèf yo kòmanse, sa k te fè pitit depi ane pase yo sevre, yo gwo plenn, e donk yo pa gen lèt ankò. E jèn bèf yo, kòm yo pa twò byen manje, yo poko rantre nan chalè. Se apati de mwa davril, lè lapli pral tonbe, zèb pral pouse, se lè sa a bèt sa yo pral fè pitit, e se lè sa a tou ke jèn bèt yo pral rantre an chalè, e nou pral wè ke pwodiksyon lèt la pral ogmante apati de mwa avril, mwa de me. Men nan moman sa a, genyen yon lòt fenomèn nan peyi a, se ke gen fwi ki parèt, mango prensipalman, kòmanse donnen depi mwa davril, mwa de me, e lè sa a, nou pral wè ke yon bon valè nan popilasyon pral kòmanse konsome mango. Donk, se pa nan moman sa a yo bezwen anpil lèt, paske nan maten, yo nik pran 2 bon mango, epi yo pa bezwen bwè lèt ankò. Donk, nan moman sa a, nan peryòd sa a, depi mwa davril, me ke gen anpil lèt, men gen anpil mango, demann lèt la, li vin bese. E li vin envèseman pwopòsyonèl a òf la. Se sèlman apati de mwa dout, septanm, lè lekòl pral ouvri, se lè sa a nou wè ke demann nan avèk òf la, yo vin koenside e ke komès lan pral mache byen. Epi apre sa, nan mwa janvye ankò, demann nan pral rete wo, men bèf yo pral kòmanse gen mwens lèt. Donk, lè ou gen yon pwodui konsa, e se konsa pou anpil pwodui agrikòl, sèl solisyon pou rezoud sa, se transfòmasyon pou kapab stoke, pou kapab konsève pwodui yo. E se konsa ke nou pral pale de yon antrepriz, de yon inisyativ ki se Lèt a Gogo, ki se yon mak, yon franchiz ke yon ONG ayisyen ki rele Vétérimed kreye. Objektif li se te ede peyizan jisteman fè plis kòb avèk bèf yo e pou yo jwenn yon kote pou yo vann lèt la. Donk, li kreye yon franchiz ki pèmèt ke plizyè òganizasyon kapab antre nan transfòmasyon lèt la, men yo rantre avèk yon kaye de chaj, avèk yon seri de nòm teknik ki byen presi. Donk objektif lan, se ede peyizan yo jwenn yon kote pou yo vann lèt la rapid ki tou pre lakay yo, pou yo kapab pwofite de mache sa a k ap tann lèt peyi, men ki oblije pran lèt etranje. Donk, peyizan li menm li deja fè kòb avèk bèf li, paske bèf la ap fè pitit, donk gen vyann k ap pwodui. Men gen yon dezyèm kòb ou te ka fèt avèk menm bèf sa, se lèt la. Donk n ap pale de 500 000 fanmi ki posede bèf. Donk se anpil moun ke aktivite transfòmasyon lèt la te kapab enterese. Donk, Lèt a Gogo se yon gran rezo e ki pa sèlman travay pou mak pa li, li pwodui lèt tou pou de lòt mak de pwodui letye, tankou pa egzanp gen konfizri Soulouk ki fè Dous Makòz, se avèk lèt Lèt a Gogo ke li fè li. Donk, pou reponn ke nou t ap pale de konsèvasyon lèt, youn nan premye pwodui, pwodui vedèt Lèt a Gogo, se lèt bèf ki nan boutèy de vè. Boutèy de vè la, li bay yon gwo avantaj, se ke ou ka trete lèt la, e se yon pwodui ki fèt selon resèt, m ta di tradisyonèl, se yon lèt ki tou sikre, ke w annik debouche l ou bwè l. Li fèt avèk epis lokal, donk sitwonèl, kanèl, eksetera. E lèt la, li esterilize anndan boutèy la. Ki fè ke li ka konsève pandan 9 mwa san ou pa bezwen refrijere l toutotan ou poko livre l. Teknik de sterilizasyon sa a, se yon bagay ki trè senp. Yo mete lèt la nan boutèy la, tou cho, yo fèmen bouchon an, epi yo mete l nan yon aparèy ki rele yon otoklav ou yon sterilizatè ki pral monte tanperati a a yon nivo ki fè ke tout mikwòb ki kapab anndan lèt la, mikwòb natirèl yo, yo disparèt e lèt la rete steril. E toutotan ke ou pa ouvè bouchon an, e se konsa yo fè avèk tout lòt lèt etranje tou, toutotan ou pa ouvè bouchon an, ebyen lè pa rantre, lèt la p ap gate. E li ka konsève a tanperati nòmal san l pa bezwen refrijere, san l pa bezwen okenn pwodui chimik. Lèt a Gogo fè lòt pwodui tou, tankou yawout ki se yon lèt kaye. Se yawout la gen yon gwo avantaj, se youn nan sèl pwodui letye ke moun ki pa tolere lèt. Gen anpil moun ki pa kapab tolere lèt paske lèt la gen yon sik ladan l ki rele laktoz, e sik sa, li menm, li gen yon seri de moun ki pa ka dijere l, ki balonnen yo. Lè ou fabrike yawout lan, laktoz lan, li menm, li vin transfòme an asid laktik, e donk, se kòmsi ke li kòmanse dijere. Donk, lè ou bwè yawout la, ou pa gen efò pou ou dijere laktoz la e ou tolere lèt la. Donk, anpil moun ki pa ka bwè lèt, yo ka bwè yawout lan, paske se yon pwodui ki predijere e sa rantre nan fabrikasyon yawout lan. Donk, se youn nan pwodui ke Lèt a Gogo fè, men pwodui sa li menm li bezwen yon refrijerasyon e li dire sèlman 3 semèn. Donk, nou genyen de lòt pwodui tou ki kòmanse sou mache a tou. Genyen de fwomaj ki fèt nan sans sa. Gen fwomaj tipe cheddar, ki se de fwomaj ke yo kapab afine, ki bay yon fwomaj tankou tête de mort. Gen de lòt fwomaj tou, de fwomaj fre, ki dire mwens tan, men ki kapab absòbe anpil lèt. Gen yon fwomaj ki fèt avèk piman, ke yo rele tou pike, e ki yon lòt opsyon tou pou letri yo, yo kapab komèsyalize lèt ke y ap achte nan men peyizan yo. Lèt ki kreye depi an 2002. E an 2005, pwojè sa a, inisyativ sa a te ranpòte yon gran pri entènasyonal ke Komisyon Ekonomik pou Lamerik Latin de Nasyonzini avèk Fondasyon Kellogg te òganize nan peyi Chili. E 1600 pwojè ki soti nan 35 peyi Amerik Latin, Lèt a Gogo te ranpòte premye pri. Se li ki te chanpyon e ki te make istwa konkou sa a e ki te fè ke Lèt a Gogo pran yon gran elan o nivo nasyonal e entènasyonal. Donk, jounen jodi a, Lèt a Gogo se anviwon 40 asosyasyon peyizan ki nan 10 depatman peyi a e ki posede 35 ti letri ki ale de Wanament jiska Jeremi, nan lè 10 depatman, apeprè 35 letri, genyen kèlkezin ki fèmen kounya la, men yo nan lè 10 depatman. Li sanble anpil, men jiska prezan, li reprezante sèlman 1% nan mache a. Donk, nou jwenn de letri tankou foto sa a, se letri ki nan Verèt, nan Latibonit. Gen letri ki bò Gonayiv, nan Lakou Soukri. gen letri Senmak, gen letri tou ki fèt avèk de enstitisyon tankou Faculté d'Agronomie et Médecine Vétérinaire d'Amiens, gen lòt ki fèt avèk Faculté d'Agronomie Université Notre-Dame. Donk, gen yon gran, m ta di, gam de patnè ki fè pati de Lèt a Gogo, ki fè ke egzanp sa a, nou ka jwenn li nan 10 depatman yo, e li ka vrèman yon modèl pou montre kòman ou ka fè alyans ant pwodiksyon ti peyizan an avèk mache a, kòman ou kapab mete yo an kontak gras a yon alyans e gras a yon labèl de kalite. Pandan dèzane, Lèt a Gogo te konn vann lèt tou nan pwogram kantin eskolè. An 2011 e 2014, Lèt a Gogo t ap bay 30 000 timoun lèt nan lekòl. Men, pwogram sa te vin kanpe e yo vin wè ke li pli enpòtan toujou pou rantre sou mache komèsyal la, paske kontra nan kantin eskolè se de bagay ki enteresan, men ki kapab tou on lè l fèt, on lè l pa fèt. Donk Lèt a Gogo goumen anpil pou li rete sou mache a. Lèt a Gogo se pa sèlman transfòme lèt la, piske objektif lan se ede peyizan pwogrese, ede peyizan fè plis lajan. Donk, yon seri de sèvis ki vini tou, ke letri yo dwe bay elvè yo, sa fè pati de misyon yo. Fòmasyon teknik pou yo kapab ogmante pwodiksyon yo, pou yo gen plis konesans, pou yo kapab bay swen veterinè. E se konsa tou ke se òganizasyon ki nan Lèt a Gogo ki jere pwogram idantifikasyon bèt yo, se Federasyon Nasyonal Pwodiktè Lèt Ayisyen ki jere pwogram idantifikasyon o nivo nasyonal pou Ministè de Lagrikilti. Yo ankouraje elvè yo tou fè de lòt aktivite, tankou monte de mityèl de solidarite, gen de mityèl k ap achte bèf pou ogmante kapasite elvè yo. Donk, tout sa fè pati de lespri Lèt a Gogo. Donk, gras a twa eleman ki se dabò, vwala, on modèl de letri ki adapte a reyalite peyi a, ki repati, ki pwòch de pwodiktè yo, ki pa sèvi avèk kouran, ki fabrike de pwodui ki ka konsève san refrijerasyon avèk reyalite peyi a. Genyen mache a ke nou wè ke mache a enpòtan, e nou genyen bèf ki la, bèf yo la nan peyi a, se potansyèl yo ki la, yo poko valorize. Donk avèk twa eleman sa yo ki se bèf yo, modèl letri a avèk mache a, ou gen twa atou ki fè ke transfòmasyon lèt se yon bagay ki posib, sa mande sèlman ke genyen de envestisman ki fèt, sa mande ke genyen de tèt ansanm ki fèt. E gras a sa, yo kapab tou anvizaje ale pi lwen, fè de envestisman pou gen de bèf ki kapab bay plis lèt, fè de envestisman pou gen materyèl de transfòmasyon ki pi pèfòman pou yo kapab pwodui plis, e fè de envestisman tou pou ke yo kapab konstwi de nouvo letri. Yo pale de yon plan ki te kapab fè ke nou soti de 30 ou 35 letri rive a 150, 200 letri nan peyi a. Lèt a Gogo fè yon kout odas ane pase, kote li kòmanse de aktivite nan Kanada, e alò se ane sa ke sa fèt, kote avèk lèt kanadyen, yo fabrike menm pwodui avèk Ayiti, ki sanble e ki pote non Lèt a Gogo. Sa se yon fason pou fè konnen pwojè a Kanada, pou kominote ayisyèn nan jwenn yon pwodui ki similè e pou ke avèk benefis ke yo ka fè Kanada, yo ka ede transfòmasyon, yo ka ede pwogresyon Lèt a Gogo an Ayiti. Donk, nou ka wè ke avèk yon egzanp konsa, nou te ka fè l avèk yon pakèt lòt pwodui agrikòl, kote pwodiksyon ti peyizan kapab valorize, kapab transfòme pou pwofite de mache a. Mèsi.